Bòn nouvèl pou moun Okap mèdam mesye. Frè a Jovenel Moïse la deside fabrike yon materyèl ki omwen ka bay tout vil Okap kouran. Men pou lenstan e nan atelye l la wi l mete l. Men materyèl sa tande, li pa bezwen ni dlo, ni gaz, ni van, ni solèy pou li pwodui kouran mèdam mesye. Hey! Se kounya moun Okap pral fè djòlè. Byen ke bòs blan li menm li gitan prè pou Etazini touye l paske li menm li selon deklarasyon l Lèzetazini pa vle wè moun k ap fè jan de bagay sa yo. Kesyon anpil moun ap poze, èske zafè kouran 24 sou 24 la pa t ka yon reyalite si tout fwa Jovenel Moïse ta mete bò kote jan de moun sa yo? Ban m pa pale twòp, ban m pa pale twòp, vini, vini, vin tande gwosè reyalizasyon sa a mesye sa fè. Hum! Ayisyen nou kapab wi. Énergie solaire, gen a gaz, pwopàn, tout sòt. Men sa nou pral mete l an aplikasyon pou atelye a, yon sistèm denèji pèmanan, san solèy, san gaz, san anyen. Konnen nou p ap pran lontan la pou n an fonksyon. N ap rele tout moun nan mond lan pou yo ka vin gade. E lè nou fè sa, m ta swete, paske ann Ayiti, yo pa ankouraje pwofesyonèl yo. E si yo te ankouraje pwofesyonèl yo, nou t ap gen yon gwo bò nan peyi a. Se tout moun pa epanye nan kad pwofesyonèl. Paske nou pa jwenn okenn rekonpans, okenn moun k ap soutni nou ditou. Se sèlman nèg la ki metye l genyen, politik oubyen chimè. Nèg la kite metye pwofesyonèl, l al chimè. E si nou mete nou nan mezi pou nou chak ka fè yon bagay, se pa ou k ap bezwen moun. Se moun k ap bezwen vin achte sa w pwodui a, epi pou w vann li konesans ou. Donk, fòm leta sa yo, fòm moun sa yo nou genyen k ap dirije peyi a, ap toujou mete nou dan dè sikonstans. E se sa k fè m di tout moun fò nou remanbre nou, tout pwofesyonèl met tèt nou ansanm pou n bay nèg yo yon leson pou n pwofesyonalize peyi a. Se pa pwofesyonalize pou di ki pwofesyon w se politik non. Non, politik pa yon metye. Se pwofesyon, pwofesyon manyèl, aprann fè soulye, aprann fè, aprann ranje machin byen, fè mekanik, fè zam, fè tout bagay. Menm jan ou wè me konbyen milyon nèg yo ap achte zam. Nou pran nan konplo, yo itilize pwòp frè nou ayisyen pou mete nou kote nou ye a. Se menm jan si nou te yon pwofesyonèl nou t ap ka fè sa yo. Nou te ka vann. Byen ke Lèzetazini pa t ap ban nou chans, li te fin tchwe nou lontan paske chak moun fò ke nou genyen, yo tou prèt pou yo touye yo. Yo tou prèt pou yo detwi yo, devye yo.